Hello, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou trè, trè, trè anfòm. Mwen kontan retwouve nou yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. E kite m remèsye tout abone nou yo d'une façon spéciale, paske yo toujou la pou yo gade videyo nou yo, toujou like, kòmante e pataje videyo nou yo. Sa fè nou plezi anpil e nou di w yon gwo, gwo mèsi. E n ap di byenvini avèk tout moun sou chanèl la e spesyalman avèk tout nouvo abone nou yo. Nou kontan genyen ou sou chanèl YouTube Tulu Tutu an. Sa fè nou plezi anpil pou nou genyen ou e pou pote ti videyo yo pou ou, se zanmi ou Suzana Baptiste. Jodi a, nan videyo sa, nou pral fè yon ti pale ansanm de flè choublak. Jis avan m kòmanse videyo a, kite m di nou, mes amours, maladi an li toujou la. Pa bliye pran prekosyon yo. Toujou sonje lave men nou. Si nou pa gen ijans, pa sòti. Si nou ap sòti, mete mask, mete linèt ki pou pwoteje nou. Epi evite kote ki gen anpil foul moun. Donk, respekte konsiy yo, li trè enpòtan paske vi nou trè enpòtan, sante nou trè enpòtan. M pa ta renmen pèdi youn nan abone mwen yo. Vwala, pou m kòmanse avèk videyo an, jodi an mwen pral pale nou de choublak, de yon plant ki rele choublak, gen moun ki rele li bisap. Non franse li se hibiscus. Tout moun, prèske tout moun konnen flè choublak. Prèske tout moun konnen plant sa ki rele choublak. Li fè yon bèl ti flè, jan n ap gade nan videyo a la, li fè yon bèl ti flè wouj, li konn woz tou. Donk, jodi a, se de flè sa nou chwazi vin pale w, de plant sa. Se yon plant medisinal li ye, li bon pou anpil maladi, tankou yo toujou pran flè la pou grip, li trè bon pou grip. Donk, jodi a, nou pa vin pale ou de plant lan, kisa ou ka fè, ou kapab fè avè l pou maladi, men nou vin pale ou de flè choublak lan, ki byenfè li genyen pou cheve ou. Jan m te di nou an, mes amours, choublak, anpil moun konnen li sou non bisap, gen moun tou ki konnen li sou non choublak. Si w tande bisap, se choublak. E si w tande yon moun di hibiscus tou, konnen se de choublak l ap pale. Plant sa a, li genyen anpil, anpil, anpil byenfè pou cheve, li trè, trè bon. E nou kapab remake yo itilize li nan kosmetik anpil, anpil, anpil. Ok? Donk, mwen menm, mwen gen pou m al achte yon gam choublak la trè byento e se yon gam ki koute yon bon ti kòb. Men, nou ka toujou itilize fèy lan. Nou ka toujou itilize flè lan, padon, mwen menm mwen toujou itilize flè choublak paske li gen anpil byenfè pou cheve nou. Donk, flè choublak, li amelyore pous cheve ou, li ede cheve ou repouse, li konbat pèt cheve gras ak vitamin ke li genyen ladan l. Li genyen vitamin A, li genyen vitamin C, e li genyen anpil asid amine ladan li. Souvan fwa cheve nou ap kase, mes amours, se yon mank de vitamin. Nou konnen sa. Donk, si kò ou pa byen nouri, si ou pa gen yon bon rejim alimantè, cheve ou l ap difisil pou l pouse, paske fòk kò ou gen anpil vitamin, donk pou cheve ou kapab pouse. Souvan fwa nou ap pèdi cheve nou, se mank de vitamin. Ebyen, choublak li menm, li genyen ladan li vitamin, li gen vitamin A ki trè bon pou kò an, epi li genyen vitamin C ki trè, trè, trè bon. Donk sa, li ap ede cheve ou pouse anpil. Kisa choublak fè pou cheve ou lè ou itilize l? Ki byenfè choublak pou cheve ou lè ou itilize l? Donk, flè choublak lan, lè ou itilize li pou cheve ou, li repare cheve ki abime. Si cheve ou abime, li ap ede cheve ou repare. Li fè cheve ou epè. li ede cheve w epè. Donk moun ki bezwen volim, Flush ou Black li ap ede w pran volim, li ralanti aparisyon cheve blan yo. Gen anpil moun ki toujou ap di, yo gen anpil, mwen gen anpil cheve blanch, Madam Suzanne, kòman w ka ede m? Donk ou kapab itilize Flush ou Black, ou konnen koulè li, li koulè wouj oubyen woz. Donk tank w ap itilize l, se tank l ap kolore cheve a epi l ap rann cheve blanch yo, yo parèt mwen vit. Donk li trè trè bon pou itilize fèy chou blak, flè chou blak pou cheve. Wi, flè chou blak lè ou itilize li pou cheve ou, li fè cheve ou dou, ou santi cheve a fen anba men ou. Sa k fè sa, se paske si nou konn abitye sèvi avèk li, lè ou ap manyen flè chou blak lan, kòmsi ou fè kòmsi w ap kraze l anba men ou, ou santi li gen yon aspè gluyan. Sa vle di kòmsi m ta di w se yon jèl, lè w pase l nan cheve a, li fè cheve a yon jan lis, li fè cheve a dou, li fè cheve yo briye, menm aspè gluyan sa, li fè cheve a briye trè bèl e li evite cheve yo fè fouch. Nou konnen fouch, fouch souvan se moun ki defrize cheve yo, donk cheve a vin parèt tankou yon fouchèt. Nan mitan an vid, epi de pwent yo parèt. Donk chou blak la, flè chou blak la li menm li anpeche cheve a fè fouch e li bay cheve a yon bèl koulè. Donk se sa k fè nou ankouraje moun ki gen cheve blan yo sèvi avè l, paske tank w ap sèvi avè l, se tank l ap kolore cheve blan yo, y ap parèt mwens. Donk li trè trè enpòtan. Nou gen anpil rezon pou nou itilize chou blak pou cheve nou. Li trè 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 bon pou cheve. Mesye dam, si nou itilize flè chou blak pou cheve nou, nou p ap regrèt. Konsa tou, nou kapab fè poud avèk flè chou blak la. Pou nou fè poud lan, m apral di nou sa trè byento, nou kapab fè poud avèk flè chou blak la e nou kapab lave cheve nou menm, kòmsi fè flè a tankou chanpwen, nou jis pase l nan cheve nou, paske li kimen, flè a li menm li kimen, e ou kapab lave cheve w avèk flè chou blak la kòmsi se te yon chanpwen. Kòman pou w itilize flè chou blak la pou cheve w? Ou kapab pran yon ponyen flè chou blak, ou lave li byen lave, epi ou mete li bouyi nan yon lit dlo, nan yon kaswòl, sou yon ti dife ki dou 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 dou. Donk, si se sou fou, w ap mete li sou nivo ki pi piti an, paske se sou yon fe ki dou. Lè ou bouyi l sou fe dou, se pou anpeche kòmsi vitamin ki nan flè lan li ale, se pou twòp chalè. Donk fòk ou mete li sou yon fe ki dou, epi ou kite l refwadi. Lè li fin refwadi, ou lave cheve w kòm dabitid. Lè ou fin lave cheve w, ou seche cheve w avèk yon sèvyèt, epi ou pran dlo flè chou blak la, ou mete li nan cheve w, epi ou mase cheve w byen mase, ou mase po tèt ou d'une façon pou san kapab sikile, epi apre sa, ou fè kwafi ou, si se kwafi pwotektris w ap fè, ou fè kwafi ou, ou penyen nenpòt jan ou vle. Ok? Konsa tou, nou kapab itilize dlo flè chou blak la pou n fè losyon, pou n spre cheve nou, pou n idrate cheve nou. E konsa tou, ou kapab fè poud avèk li. Dlo an, w ap kite l bouyi pandan 5 a 10 minit. Konsa tou, ou kapab fè poud avèk chou blak la. Jan n ap gade nan videyo a, n ap wè kote ke ou pran fèy yo, ou seche yo. Ou ka mete fèy yo seche à l'air libre. Pa kite yo seche nan gwo solèy paske yo kapab pèdi vitamin ki ladan l lan. Ou mete l seche à l'air libre, ou rekouvri l avèk yon bagay pou li pa pran pousyè. Apre sa, ou pile l, ou pase l nan paswa, epi ou gen poud, ou pase l nan paswa, epi ou vin genyen poud chou blak ou, ou kapab fè mask avè l pou ou lè w ap lave cheve ou. Donk, mes amours, mwen te kontan pataje avèk nou byenfè flè chou blak pou cheve nou. Nou, anpil moun gen flè choublak lakay yo, men yo pa konnen kisa pou yo fè avè l. Men kounye a, nou p ap kite flè yo gaspiye, n ap pran yo pou nou fè cheve nou grandi, fè cheve nou bèl. Mwen te kontan pataje avèk nou videyo sa, mwen espere nou ap aprann de li e nou ap aplike konsèy yo. Si nou gen kesyon, nou kapab vin kite tout kesyon yo an kòmantè. Si nou gen yon bagay tou n ap ajoute, nou kapab kite yon kòmantè. Pa bliye like videyo a e pataje videyo a pou plis moun kapab benefisye l. Mwen te kontan pataje avèk nou yon lòt fwa ankò ti videyo sa. Mwen ba nou randevou pou yon lòt videyo. Pa bliye, pa janm sispann souri bay lavi pou lavi kapab souri ba ou an retou. Souriez à la vie et la vie vous sourira. Mwen te kontan avèk nou mes amours. Mwen ba nou randevou pou yon lòt videyo. Bye bye. À très bientôt.